Gwo bonjou pou nou tout, bonjou a tout fanmi, zanmi Enpòtans Fè yo, bonjou a gran fanmi Enpòtans Fè yo. Jodi a nou vin pale de 5 bagay ou ta dwe konnen de fwa, 5 gwo bagay ou sipoze konnen de fwa. Ou ka remake sa, nou te fè yon bon bout tan nou pa te pataje videyo, nou pa te aktif. Nou te gen yon lòt pwojè nou t ap monte ki se te yon shop. Se yon shop nou t ap monte, men gras a Dye tout bagay reyalize. Ou ka ale sou Facebook, w ap tape Princess Exclusiva, w ap wè paj nou an. M ap mete l sou, m ap met logo an sou, nan videyo an, nou ka wè sa, m ap ekri jan, m ap ekri l pou nou, pou nou ka wè jan l ekri an. E nou fè livrezon sou tout Amerik lan e nan tout Ewop lan tou. Bon, nou pa vin fè pwomosyon. Nou pa vin fè pwomosyon, men sa konte tou. An nou kòmanse. Fwa se yon ògàn vital nou pa ka viv san li. Fwa se pi gwo ògàn solid nan kò imen an. Fwa nou se yon faktori ki trè enkwayab. Gras a lasyans, nou vin konprann pi byen estrikti ak fonksyònman fwa nan kò nou. Gen 5 reyalite e ki trè enpòtan ke ou ta dwe konnen de fwa. Nou pral ba w yo nan videyo a, an nou swiv. Men avan nou kòmanse, n ap mande ou menm ki poko fè sa, abòne a chanèl lan pou ka konnen lè nou lage yon nouvo videyo. Paske si w pa abòne, YouTube p ap fè w konnen lè nou lage yon videyo. Epi like videyo an, kite yon kòmantè pou di nou de kisa w ta renmen nou pale nan pwochen videyo nou. Pataje videyo yo, pataje chanèl la nan paj Facebook ou, sou WhatsApp, tout kote, ede yon frè, yon sè dekouvri ki travay ke Enpòtans Fè yo ap fè. Se sèlman konsa ou ka sipòte nou. Fwa se yon ògàn endispansab a lavi ki sitiye nan kavite ki nan vant ou, anba poumon an adwat ki pwoteje pa zo kòt dwat yo. Dezyèm bagay m ap fè nou konnen, fwa konstitiye de yon lob goch ak yon lob dwat. Se vezikil bilyè a ki chita nan nivo lob dwat. Fwa li sèvi kòm yon rezèvwa pou bil. Twazyèm sa nou dwe konnen, fwa peze plis ke yon kilo. Fwa se yon faktori chimik konplèks k ap opere 24 sou 24. Sa vle di, yon fwa pa janm sispann travay. Li trete nòmalman tout bagay ou manje, ni sa ke w bwè lè w ap respire an, e menm sa ou aplike sou po w. An reyalite, fwa fè plis pase 500 fonksyon vital. Katriyèm bagay ke w dwe konnen, ki se de sous diferan ki alimante fwa ak san an. Premye an ki se atè epatik. Atè epatik lan ki pote san an nan kè an. Dezyèm nan se venn pòt. Venn pòt lan ki pote san nan trip yo. Se yo tou de venn sa yo ki asire pou evakyasyon san an. Senkyèm bagay ou dwe konnen, fwa se yon ògàn ki fè pati de sistèm dijestif la. Li genyen 3 fonksyon prensipal ki se depo, pirifikasyon epi sentèz. Men avan nou ale, mwen pote kèk detòks ke ou ka prepare lakay ou pou netwaye fwa. Gade videyo an jiska lafen, paske se nan fen videyo w ap jwenn trètman sa yo. Ki wòl yon fwa? Wòl fwa a menm se filtre san. Li netwaye globil wouj, li elimine dechè yo e li ede nou dijere grès yo. Fwa nou egalman chaje pou l kaptire toksin yo ki nan kò nou. Tankou lè nou manje, lè w fimen, epi lè n ap pran medikaman, moun k ap bwè alkòl yo, sitou si chak lè sezon yo ap chanje ou fè yon netwayaj fwa, sa t ap ede kò a anpil. Paske netwayaj fwa elimine toksin akimile yo. Yon detòks patikilye trè enpòtan nan sezon prentan pou gome sezon livè. Ebyen, nou genyen fèy pisanlit, sa w ap gade la a nan ekran an. Fèy pisanlit lan, ou ka itilize fèy lan e konsa tou, ou ka itilize ekòs lan. Ou ka fè yon enfizyon avèk li, w ap bwè li avan ou manje chak maten, oubyen ou pran l avan w al dòmi chak swa. Sa ap ede ou netwaye fwa ou. Apre sa, nou gen ankò fèy chadwon, sa w ap gade toujou nan ekran an. Ou ka toujou fè enfizyon avèk fèy chadwon, men sèlman atansyon avèk ti pikan yo ki ladan, paske fèy sa a, ti pikan yo vrèman nwizib, ni lè w ap pran l, ni lè w ap netwaye l. Apre sa, nou genyen fèy womaren. Ou ka toujou fè te ansanm avèk fèy womaren pou lave fwa ou. Apre sa, nou genyen ki se pòm, jenjanm, avèk kòkonm, sitwon, fèy mant. Pòm, jenjanm, kòkonm, sitwon, fèy mant. Ou ka blende 5 engredyan sa yo nan blendè, epi ou bwè chak maten avan ou manje oubyen chak swa avan w al dòmi. Tankou moun ki gen kolestewòl elve yo, moun ki konsome alkòl anpil, moun ki fimen anpil, moun ki gen pwoblèm epatik, moun ki gwo anpil yo. Moun sa yo li obligatwa pou nou ta lave fwa nou a chak sezon. Paske pou evite de maladi, li bon pou nou ta lave fwa nou a chak sezon. Ebyen ok, se sa nou te pote pou nou. N ap wè nan yon lòt videyo, pa bliye pase sou Facebook lan, al bay nou love la, al sipòte Princess Exclusiva. N ap tann ou, bye bye. N ap wè nan yon lòt videyo. Kite yon kòmantè pou nou, like videyo an, epi pataje l sou tout gwoup Facebook, sou tout gwoup WhatsApp. Bye bye, mwen renmen nou anpil, se te zanmi nou Angie ki te la pou ba w ti enfòmasyon sa.